gon bagay ki pase nan Solino. Èske n sonje m te di n sa? Mwen te di Kempès, depi misye retounen la a, sou Bèlè, Bèlè p ap janm an pè. Lè m pale, se swivan enfòmasyon ke m genyen. M pral di n kòman misye on nèg ki kòmsi malveyan, kriminèl, asasen, vagabon. Kòmsi nèg yo tèlman fimen tenten, kòmsi bon sans nèg yo pati. E ti sòlda ki dèyè yo pi mal toujou. M pral eksplike poukisa. Kout bal fè mikalaw nan Solino a yè, pou pi piti gon polisye t pèdi lavi l. M kwè misye se yon 27 tyèm pwomosyon. Gen sa, gon zanmi ki di misye rele Marcelin Vladimir. Jèn polisye, m ap gade foto misye ki ap benyen nan san l. Misye genlè pran bal la nan tèt e gen plizyè lòt moun ki viktim nan Solino a yè. Kisa k pase? Men ta sanble tou, gen yon de twa nèg oubyen yon de ki tonbe tou nan nèg Bèlè, daprè sa m tande atè a. Sepandan, kisa k pase? Lè m al eseye konnen sa k genyen dirèkteman, Kisa k pase t fè gen deblozay nan Solino? Èske w konnen anba lapli, lapli ap tonbe wi. Kempès, m te di moun Bèlè sa yo pa t vle kwè l, yo kòmanse wè l jodi a. Anpil moun santi yo kòmanse fristre e yo bouke avèk Kempès nan Bèlè. Misye annik vini, anba lapli a wi, misye reyini tout sòlda l yo, epi misye di nèg yo, e fè moun Solino bay anlè a blanch. Tande byen sa m ap di n la a wi. Anba lapli a, Kempès. Chèf gang Bèlè a. Misye reyini sòlda yo, misye fin fè reyinyon ak nèg yo epi l di tout li di nèg yo, fè tout nèg, fè moun Solino bay anlè a blanch. Epi sa w tande a, tout sòlda yo kanpe motosiklèt, yo pran moto etsetera, epi nèg yo al vide bal nan Solino. Anba yon gwo lapli k ap tonbe, lapli ap tonbe wi. Misye voye al touye moun Solino san pa t gen anyen ditou. Tout moun ap poze kesyon men poukisa goumen sa a? Kisa misye ap chèche nan Solino? Pèsòn pa konnen. Kounye a lè n ap chèche chèche pou n konnen kisa k pase. Tout rasanble Kempès ap rasanble nèg ak zam li yo nan zòn nan, selon sa m tande e se tou yon mesaj m ap voye bay moun sila yo anba a. Tout rasanble misye ap rasanble nèg ak zam yo atè a, m tande misye gon sèl bagay nan lespri li, se pran kontwòl Fò Nasyonal. K ap pase san fil, fò w peye var. Nèg yo mete, eben pòs peyaj yo, kèlkeswa machin k ap fè san fil, fò yo peye. Depi w vle pase san fil, fò w peye. Ekoute lasosyete. Èske n ka fè yon peyi konsa? Alòske, tout lè nèg yo ap pete kout bal, si polisye yo te vle, yo te ka keyi plizyè nèg nan nèg misye yo wi. Paske, pandan nèg yo. Pandan yo Solino, cha te ka fon on jan la, fon eskal nan san fil pou anpeche sa k deyò antre, epi lòt cha t ap sène yo nan Solino. Men pa gen, gen dwa gen volonte tou pou w pa rezoud anyen. Sa vle di ke lasosyete, nou pran, nou mele e pèsòn pa konnen ki lè n ap sòti nan sitiyasyon nou ye la a. Ann al pale sou komisè Muscadin, m ap fè n tande sa deklarasyon li, m jis ka imajine paske. Nou sonje bagay sa te repete nan Kafoufèy. M t ap di nèg yo, m t ap di tèt mwen, men poukisa, ki enterè nèg Gran Ravin ap kraze Kafoufèy konsa? Sonje m te di nou, nèg Gran Ravin, lòske yo fè yon kidnaping nan sant vil la, sou Dèlma, Petyonvil, genyen 2 posibilite pou yo rive ak moun nan ak plis fasilite nan Gran Ravin. Se pase nèt sou wout Dèdal, sa di, sa depan de ki zòn yo sòti dirèkteman, se pase zòn legliz Pastè Loucha, m pa konn si l toujou la, Ebenezer, travèse nèt pou al sòti zòn Wèsleyèn nan Kafoufèy pou ale nèt wout Dèdal. Se youn nan wout ki pi fasil. Dezyèm wout la, se ta travèse zòn Riyèl Alèt pou travèse Premyè, Dezyèm, Twazyèm Avni Boulòs pou rive ak moun nan ak fasilite. Eben, lefè ke Kafoufèy te toujou ret yon andikap pou nèg yo, yo aranje yo pou yo pran kontwòl Kafoufèy. E m panse se menm bagay la pou Bèlè. Eben, lefè ke ta sanble nèg Solino toujou anpeche yo kouri monte desann ak moun yo kidnape, yo ap fè yon jan pou yo netwaye Solino, pran kontwòl Fò Nasyonal pou yo ka pase fasil ak kidnape a moun yo kidnape yo. Paske pa bliye m te di nou, Bèlè, li tounen yon espas kote nèg yo se al kidnape moun epi fè eskal sou Bèlè, fè tan pou yo mennen moun nan swa Vilaj oubyen Gran Ravin. Ayiti difisil, Ayiti difisil. Ok, ban m ba nou yon lòt enfòmasyon, ban m ba nou 2 enfòmasyon. Pandan m ap pale la a, genyen yon sitiyasyon ki parèt trè konplike e si Leta ayisyen, bon si genyen, yo pa pran responsabilite yo pou frennen deriv sa a, bagay la pral pi grav nan jou k ap vini la yo. Paske sa fè kèk tan, genyen zòn Ti Bwa Dòm sou wout Gwo Mòn nan, zòn sa pa bon ditou sou Basen Ble, kote gang Kokorat 100 Ras la, nèg yo kontinye ap fè lapli e lebotan, nèg yo ap frape trè seryezman. Talè a la, nèg yo kidnape anviwon 15 moun nan yon ti bis. Donk, m panse la gen moun k ap tande m la k se moun Pòdepè, moun nan Nòdwès, etsetera. Nèg yo kidnape anviwon 15 moun nan yon ti bis ki pote non Malere se moun. Donk, si w te gen moun nan ti bis sa, kontakte yo pandan m fin pale la rapid. Oubyen, m pa konnen si yo nan men kidnapè yo, jan yo trete yo. Men gen 15 moun, anviwon 15 moun nèg yo kidnape nan yon ti bis ki pote non Malere se moun, jounen lendi 20 novanm 2023 a. Ti bis sa t ap sòti Pòtoprens pou antre Pòdepè. E sa ki dwòl la, yo pran tout chay ki te nan bis la, menm chemiz ki te sou youn nan travayè yo, kidnapè yo pote ale. Sa vle di ke sitiyasyon an konplike e anpil pawòl k ap pale paske Viv Ansanm nan sanble kontinye nan tout peyi a paske gen anpil koze k ap pale, ta sanble genyen moun yo kidnape e se Pòdepè lajan yo livre e tout machandiz nèg yo pran nan Va se sou ti bwadòm nan se Pòdepè yo vini ak yo. M te pale moun Pòdepè yo pa t konprann, m swete ke n kale je nou, paske gen anpil koze k ap pale, sa vle di ke sitiyasyon an parèt konplike, donk ba yo, ba yo anpil. Antretan, genyen nan menm Pòdepè, fò n raple ke genyen doktè, ansyen senatè ki te eli pandan 3 fwa, ebyen ansyen senatè Nòdwès, Luc Fleurinord, misye pèdi lavi l jodi an sou kabann lopital. Vwala se lenfòmasyon. Men lòt enfòmasyon avan m al nan Muscadin sou ekran. M pa konnen, aprè asasina Asap, atis sa a, rapè sa a ki gaspiye nan kondisyon trajik, pa bliye gen non yon towo ki te site, ki se Poutchi, ki gen yon klèb nan Dèlma 40 A. Enben, ta sanble dosye sa a poko fini. Pa egzanp, m gen imaj yon jenn gason la a ki sadik, ke m pa ka fè nou wè imaj lan. Yo rele misye Djeway oubyen Djewey. Byen G-Way oubyen J-Y, pwobableman m panse G-Way, nèg yo toujou ap bay tèt yo non anglè. Enben, misye se yon animatè ki konn anime nan klèb kay Poutchi. Donk anpil moun, moun yo pa rive idantifye, ta sanble ke yo pran misye devan klèb la bò 2 zè nan maten e malerezman yo al jwenn kadav misye krible anba bal nan zòn Pòs Machan. Gen moun k ap kesyone, yo di èske se pouswit nan kad menm dosye mèt klèb la ki se Poutchi, pèsòn pa konnen. Nou sonje bagay sa te repete nan Kafoufèy. M t ap di nèg yo, m t ap di tèt mwen, men poukisa, ki enterè nèg Gran Ravin ap kraze Kafoufèy konsa? Sonje m te di nou, nèg Gran Ravin, lòske yo fè yon kidnaping nan sant vil la, sou Dèlma, Petyonvil, genyen 2 posibilite pou yo rive ak moun nan ak plis fasilite nan Gran Ravin. Se pase nèt sou wout Dèdal, sa di, sa depan de ki zòn yo sòti dirèkteman, se pase zòn legliz pastè Loucha, m pa konn si l toujou la, Ebenezer, travèse nèt pou al sòti zòn Wèsleyèn nan Kafoufèy pou ale nèt wout Dèdal. Se youn nan wout ki pi fasil. Dezyèm wout la, se ta travèse zòn Riyèl Alèt pou travèse Premyè, Dezyèm, Twazyèm Avni Boulòs pou rive ak moun nan ak fasilite. Enben, lefè ke Kafoufèy te toujou rete yon andikap pou nèg yo, yo aranje yo pou yo pran kontwòl Kafoufèy. E m panse se menm bagay la pou Bèlè. Enben, lefè ke ta sanble nèg Solino toujou anpeche yo kouri monte desann ak moun yo kidnape, yo ap fè yon jan pou yo netwaye Solino, pran kontwòl Fò Nasyonal pou yo ka pase fasil ak kidnape a moun yo kidnape yo. Paske pa bliye m te di nou, Bèlè, li tounen yon espas kote nèg yo se al kidnape moun epi fè eskal sou Bèlè, fè tan pou yo mennen moun nan swa Vilaj oubyen Gran Ravin. Ayiti difisil, Ayiti difisil. Ok, ban m ba nou yon lòt enfòmasyon, ban m ba nou 2.